Bonjou, bonswa, chè entènot, chè oditè. Ankò yon fwa, nou sou chanèl nou pi renmen an, Mo Pib. Chanèl pwofond, koz pwofond pèp ayisyen an, chanèl pwofond, koz pwofond pèp geto nou an. Oditè entènot, nou chonje kanaval sa, nou chonje Eddy, Eddy François. Nou pral pale, nou pral pale koze yo. Tit emisyon nou an jodi an, se les hommes les plus riches d'Afrique et les hommes les plus riches d'Haïti. Nou pral gade an pwofondè kòman nèg ki pi rich an Afrik yo ye, kòman nèg ki pi rich an Ayiti yo ye. Nou konnen oditè ke Mo Pib lan se chanèl edikasyon pèp geto a. Paske lè n ap gade evolisyon e pèp nwa ann Ayiti a, pèp Desalin nan, ki pèp kote zansèt nou te goumen pou nou te kab gen endepandans lan. Èske nou endepandan pou nou toujou rete mare avèk yon chenn mantal, yon chenn esklavaj nan tèt nou? Wi, nou pral pale, wi. Wi, n ap pale, n ap pale koze. Nou antre dirèkteman danble nan emisyon an. Bouch nou la se pou n pale. Zafè peyi lakay. Woy, woy, woy. Pale, pale. Sou sa entènot nou chonje Franck Ciné. Franck Ciné, gason kanson, nèg Ayitèl la, nèg Socabank nou an, Black Haitian. Nou pral pale de Franck Ciné. On peyi pa ka mache konsa, nèg pitit peyi a, 99 pousan moun anndan peyi Dayiti a, sou tèt peyi Dayiti a, sou teritwa Ayiti a, se nèg yo ye, men yo pa ka anyen nan peyi a, yo pa ka fè biznis. An nou pale de Franck Ciné. Mèt Ayitèl la, mèt Socabank lan. Se nan tè a m sòti, se nan tè a m mache, se nan tè a m pale. Nou pral pale koze sila. Pitit peyi a pa ka anyen anndan peyi a. Nèg sot o Liban. Nèg sot lòt kote. Yo vin fè bè yo. Men depi se pitit lakay nèg pa ka gen anyen, ann pale de Franck Ciné. Emisyon jodi a, l ap baze sou Franck Ciné. E n ap fè yon konparezon entre les hommes les plus riches d'Afrique et les hommes les plus riches d'Haïti. Kou a fè nou mal, kou a fè nou mal. Sou sa, entènot, nou rantre dirèkteman nan emisyon an. Bòn odisyon e bòn ekout. Ankò yon fwa, bòn odisyon e bòn ekout. Jodi a nou pral pale de Franck Ciné. Nou pral pale de 2 teritwa ki gen blak ladan yo. Nou pral wè ki evolisyon Afrik, nou se desandan d'Afrik. Nou pral gade an Afrik kòman sa ap evolye. N ap gade an Ayiti, les hommes les plus riches d'Haïti et les hommes les plus riches d'Afrique. Nou antre wi, nou lage, nou lage, nou lage. Franck Ciné, m ap relanse dènyè kesyon an. Kisa konpayi a rete kòm byen an Ayiti? Pa egzanp, il y a le fameux building la Pétion-Ville, nou wè l ap repentire ble blan. Yo anonse pou byento syèj Direction Générale de la Police Nationale d'Haïti. Bon, se yon sitiyasyon difisil a eksplike nan yon peyi ki la pou biznis, pòt ouvè pou biznis, pou ke kay pi gwo biznis ki janm fèt pa Ayisyen nan peyi a, y ap pran li pou yo mete vòlè, vagabon e des gens comme ça nan prizon. Non, de la police, pas de voleurs. De la police, oui, c'est la police. Là où la police est, parce que les prisonniers sont là. Ok. Men ofèt, mwen menm, mwen di ou, on a déjà vu la police occuper d'autres sièges qui sont retournés à leurs propriétaires. Eh bien, je suis sûr, très sûr, que ce siège-là retournera à ses propriétaires, la Haitel. Donk, gen espwa pou rekipere building Pétion-Ville la, ou lòt batiman ke yo poze sele sou yo. Mesye Saint-Fleur, san espwa ou pa viv. La Haitel croit. Et la raison pour laquelle que je suis là, c'est parce que je crois que la raison aura le dessus sur le vagabondage. La raison judiciaire, je veux dire. Non, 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 non. La raison du bien. La raison du bien. Et si vous voulez très bien aussi, la justice aura raison. Parce que c'est contre la justice ce qu'on fait actuellement. Comment vous saisissez des biens d'hommes d'affaires, tandis que nou bezwen biznis vin nan peyi a? Kouman fè ilegalman w ap deklare konpayi an fayit, tandis ke gen prensip pou deklare konpayi an fayit? Gen prensip nan tout peyi du monde. Sa k fè w fòme yon òganizasyon, se paske vous voulez protéger vos biens. Eh bien, dans ce cas, ça ne s'applique pas en Haïti. Alors, que vont dire ceux qui veulent investir dans ce pays? M ap pale pou yo. Paske jodi a, m ap defann sa k ap vin demen. Paske lè ou gon biznis, ou gon òganizasyon, ou gon biznis, yo pa gen dwa touche les choses qui vous appartiennent. Ok? E pou ke yo kriye ke yo an fayit, se pa yon direktè ki te sove nan djòb li, ki politikman retounen, ki kab rete pou l di w, o wi, konpayi an an fayit. Paske m pa kwè l konnen sa k rele teknikman. De ki direktè w ap pale? M ap pale de direktè DGI a. E ke teknikman, m pa kwè ke l kab responsab yon fayit an Ayiti. Paske anpil moun ap gade. E nou menm tou n ap gade. Ebyen, Haitel, se pa yon pitimi san gadò li ye. L'histoire joue son jeu. Le gros de l'affaire, il faut comprendre que yo pral ekri. Parfois, l'histoire prend son temps. Exactement. Ok? Est-ce que j'ai le temps pour l'histoire? On va voir. Mais l'histoire prend son temps e m ap di w, li fè pakou li. Se premye fwa nou gen yon konpayi ki envesti autant d'argent dans ce pays, yon konpayi ayisyèn. Se premye pi gran konpayi ayisyèn ki janm egziste. Se premye konpayi ki pote teknoloji selilè nan peyi nou. Se li ki pote la pi grann teknoloji ki se CDMA, Code Division Multiplex Access. Ebyen, nou menm, nou pran l, nou mete l nan prizon. Je parlais avec quelqu'un de l'ambassade, men yo pa konn kisa yo vle. Tout sa k bon yo, yo mete yo nan prizon. E sa k pa bon yo, se yo yo kite deyò. Ebyen, ann gade. Mwen menm, mwen kwè ke mwen ase fè pou m ta ka merite yon tretman diferan de sa ke yo ban mwen an. Men, Trètman dosye a pa lajistis. Talè ou te kòmanse abòde l, nan ki nivo nou ye? E dosye a lajistis, tout lèzopozisyon yo te fèt, e kont la fayit, kont sesi, kont tout ce qui aurait dû être fait, sont faits. E isit, nou ap pran la base la plus importante, ki se cette affaire de négociation au lieu de action. Il a été signé par le gouvernement haïtien, par la Téléco. Et les ministres du gouvernement, représentant le gouvernement haïtien, ont signé le document. E ke gen yon bagay yo rele arbitration. Sa k arbitration an? Batay ant de timoun nan kay, ebyen papa a mete yo separe, li pale avè yo. M kwè yo kreye yon chanm pou labitraj an Ayiti. Batay ant madanm a misye, ebyen yo separe yo, epi lavi kontinye. Men dans le chapitre haïtien, batay se touye yon moun. Se touye yon lòt. Ebyen, tout bagay sa yo sipoze regle anba solèy, pa anba tè, nan raje. Non, pou tout moun wè l. Se premye fwa nou te jwenn yon sitiyasyon kote ke yon moun genyen Leta ayisyen dans le cadre de yon sitwayen genyen Leta ayisyen dans le dossier Socabank Franck Ciné et Leta ayisyen. Ebyen, se premye fwa ankò nou pral wè kote ke Leta ayisyen ap pèdi batay la. Men èske se lajistis ayisyèn ki pral pwononse mo sa a? Bon, ban m di w yon jistis entènasyonal ou amerikèn? Ban m di w yon ti bagay. Je cherche longtemps, et sans doute vous en faites de même. Nous cherchons tous une chose qu'on appelle justice en Haïti. Elle est morte, assassinée, enterrée, elle n'est pas là. Nos prisons sont bourrées. Donk se jistis la lòt kote? Non, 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 non. Nos prisons sont bourrées de gens qui sont accusés et qui ne sont pas jugés. Mal accusés, mal jugés. Le problème de la justice, c'est un problème d'organisation de la structure de l'État. Se pa anyen ankò li ye. Le problème, c'est qu'il n'y a pas de structure dans l'État et tout se règle à coups de massue. C'est-à-dire, on utilise la justice pour faire tout ce dont on ne peut pas faire au clair. Ok? So, m espere ke la justice sera là. Car... Oui, mais quelle justice? Une justice américaine ou haïtienne? Non, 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 non. Nous parlons d'une justice haïtienne et d'une justice internationale. Ok? On aura la justice. Je suis certain que la justice haïtienne, on l'aura. Ok. Et la justice internationale, on l'a déjà. On l'a déjà dans le sens que il y a des lois d'arbitration et les lois n'ont pas été respectées. On a fait gwo ponyèt, yo kase kou Haïti. Wi, men fò n fè yon jan pou lwa respekte. Bon, se, paske pa respekte a se yon konsta. Wi, pa respekte a se yon konsta, ou bezwen yon lòt estrikti deta. Depi 1804, n ap pale de structure d'État. On n'a jamais eu ça. Ok? Ce qu'on a actuellement en Haïti, c'est du vagabondage d'État. Donk, ou plis kwè nan yon jistis amerikèn? Si non, non, si gen vagabondaj an Ayiti. Tande, men se sa k fè ke m dakò avèk ou sa w ap di a, men m ap ba w la bonne réponse, se sa k fè ke m ap kouri dèyè jistis ayisyèn nan. M ap mare nan pye li. M ap di l gad dèyè. M ap di l gade m. M ap di l gad Ayitèl. Se sa k fè sa. Je veux matérialiser cette justice. Je veux faire partie de ceux qui ont aidé à implanter la justice en Haïti. Avec ce cas. Avec ce cas, avec ma souffrance. Et la souffrance de ma famille. M vle ke chak Ayisyen k ap tande m aswè a kwè ke sa k rive m nan ka rive yo demen maten. Il suffit gen yon moun ki pa renmen yo nan katye a oubyen nan lari a oubyen nan leta. Ke chak Ayisyen ki ap sot nan peyi etranje, k ap vin monte yon biznis ann Ayiti, kwè ke, e sa rive tèlman souvan, ke y ap sezi biznis yo, y ap vòlè yo, y ap bat yo, y ap mete yo nan prizon, e se pa yon fwa. Pa egzanp, lè w nan sistèm prizon e ot ann Ayiti. Ou aprann anpil bagay. Gen moun k achte yon tè, epi li bati li, epi yon lòt nèg vini tè a pa pou ou. Yo bat li, yo fè arete li, epi l nan prizon. Men se lenjistis osi. Bagay sa rive souvan, twò souvan. Ok. Men dans le cas de Haitel, e nan debi antrevi sa, Franck Ciné, ou te site nommément le président René Préval, comme quoi il y a une haine quand même contre... Pas de haine. C'est quoi? Imbécilité. Bon, kisa ki eksplike, pa egzanp... Bon, wi, oditè, se trè byen, mesye Franck Ciné, e se ou byen reponn jounalis lan, e ou pa gen ankenn hèn anvè Préval, paske ou menm se byen ou te vin fè. Ou te vin desèvi kominote w, ou se yon moun, yon Ayisyen konsekan, ki wè sitiyasyon peyi w, ou deplase, ou ale chèche dè konesans, ou ale etidye, epi ou tounen, lè w tounen, ou pote kèlke choz pou popilasyon lan, se kòrèk. Men Préval antanke prezidan e de la Repiblik, li pa menm ka fè yon analiz ke 99 pousan moun ki abite sou sòl la, Ayiti a se nwa yo ye. E li pa menm ka fè diferans ke gon yon estrateji ke nèg yo, mwen m rele sa estrateji, yo pran yon ti gwoup moun, yo fè yo rele yo moun anwo, yo ba yo tout sa ki gen anndan peyi a, yo mare kominizm avèk entènasyonal, pou yo kapab kenbe Ayiti nan yon stati pòv, pou fè ke kòb pa desann nan moun nwa yo, alòske 99 pousan moun ki abite teritwa Ayiti a, se nwa yo ye. E se yon ti gwoup moun, dè etranje, dè fanmi ki te antre, ki vin plase avèk Ayisyen, epi ki aprè yo retire kò yo, bon, paske se mèsenè yo ye, epi se moun sa yo, yo gen relasyon diplomatik, eksetera, entènasyonal kouvri yo, yo fè yo pran peyi an otaj. Ou menm, ou t al etidye, ou pwouve pèp ayisyen an ke se bagay esklavaj y ap regle avè l, paske ou pa ka ayisyen konsekan, ou vini ou monte yon bank, ou monte yon konpayi kominikasyon, avèk yon la pli grand teknoloji, epi prezidan Preval li menm li pa ka kanpe antanke prezidan pou l defann popilasyon an, l al defann yon ti gwoup moun ki kenbe Ayiti nan statu quo, nan yon stati povrete pou satisfè yon seri de peyi rasis ke ki kenbe Ayiti nan kè paske yo rayi nan listwa de limanite yo rayi Jean Jacques Dessalines paske l te ban nou endepandans epi yo fè ke diplomatikman yo ranje konbinezon avèk entènasyonal la yo aranje yo pou yo kenbe Ayiti nan gòj pou fè Ayiti pa janm ka avanse. Donk m pa wè kisa sa te kapab gen ou te ka vin genyen yon hèn kont Preval. Preval li se Preval ki pa konn wòl li antanke yon prezidan nwa, ki pa konnen pou l enstwi pèp lan, pou di pèp la, men sa ap fè, sa ap fè a paske si nou 12 milyon moun, yo fè kòb pa desann nan men nou peyi sa pap janm devlope. Efektivman, kisa yo te fè w ou menm? Yo fè w mal, yo fè w pran prizon, pou yo kapab valorize dè etranje anndan peyi a. Nou pa di ke nou pa ka gen etranje anndan peyi a ki vin envesti, men etranje yo pa ka vin gen monopòl pou yo fè ke nou menm nou pa ka epanouyi anndan peyi a, nou pa ka emèje antanke moun nwa anndan peyi a. Se sa fè ke Ayiti rete yon peyi, rete yon peyi pòv estratejikman. Entènasyonal la mare konbinezon avèk nèg sa yo, l mete yo anndan peyi a. Mare tout prezidan, mare tout moun nwa anndan peyi a. Men fòk chenn esklavaj sa fò l kase. Donk nou pral gade sa k ap pase an Afrik pou nou wè Lafrik pral ban nou egzanp lan. Ok, n ap kontinye. L'Afrique est un continent qui couvre 6% de la surface de la Terre et 20% de la surface des terres immergées. Sa superficie est de 32 415 873 km² avec les îles, ce qui en fait la troisième mondiale si l'on compte l'Amérique comme un seul continent. Avec plus de 1,2 milliard d'habitants, l'Afrique est le deuxième continent le plus peuplé après l'Asie et représente 16,4% de la population de la planète Terre en 2016. Le continent est bordé par la mer Méditerranée au nord, le canal de Suez et la mer Rouge au nord-est, l'océan Indien au sud-est et l'océan Atlantique à l'ouest. Bonsoir et bienvenue à tous, chers éclaireurs. Aujourd'hui, dans cette nouvelle vidéo, nous allons vous parler des hommes les plus riches de l'Afrique subsaharienne francophone. Alors, si vous êtes prêts, on commence. Sylvestre Ernotte Chin, avec une fortune de 280 millions de dollars américains. Patron de Congelcam, il a fait fortune avec cette entreprise dans l'importation, la distribution et la vente des produits de mer congelés. Misye se on nwa. On black Africa. N ap gade la. Misye se on nwa. On black Africa. Nana Bouba, avec une fortune de 310 millions de dollars américains. Le milliardaire originaire de l'Adamawa est le fondateur. Misye se on black Africa. Misye se on nwa. Misye wè pil towo bèf li dèyè l. Misye plen lajan. N ap kontinye. De l'entreprise agroalimentaire Nana Bouba Group. Il est fortuné à hauteur de 183 milliards de francs CFA. Jean-Samuel Noutchongwen. Décédé en 2019, ce milliardaire camerounais aurait laissé un héritage de 335 millions de dollars américains. Bon, m pa menm bezwen di anyen de misye. Nou wè kiyès misye ye. Misye se on black, on nwa. Black Africa. Soit 197 milliards de francs CFA. De son vivant, il a été le fondateur de plusieurs entreprises. Société des Provenderies du Cameroun, en abrégé SPC, les ustensiles plastiques, ou encore la Banque Atlantique. Sa fortune s'est faite principalement grâce à ses investissements dans l'agro-industrie. Sébastien Adjavon, avec une fortune de 350 millions de dollars américains. Sébastien Germain Adjavon, né le 19 janvier 1965 à Cotonou. Wè, misye se on black, on black Africa, on nwa. Y ap pale w de fòtin misye, nèg sa yo se antreprenè an Afrik. Est un homme d'affaires et homme politique béninois. Le 3 janvier 2016, Sébastien Adjavion s'est déclaré candidat à l'élection présidentielle béninoise de 2016 et termine troisième avec 23,03% des voix. Le 24 mars 2018, il lance le parti politique Union sociale et libérale en vue des élections législatives prévues pour 2019. Colin Ebako Muket, avec une fortune de 390 millions de dollars américains. Colin Muket serait assis sur 390 millions de dollars américains, soit 229 milliards. Misye se on black. Misye se on black afriken. Entrepreneur. De francs CFA. L'homme politique, qu'on dit très discret, serait un gros investisseur dans la communication et les télécommunications. Il est le propriétaire de la chaîne de télévision STV2 et de la PCA de l'opérateur sud-africain MTN au Cameroun, dont il détient le tiers des parts. Patrice Talon, avec une fortune de 400 millions de dollars américains. Patrice Talon est un homme d'affaires béninois. Misye se on black afriken. Ankò on antreprenè. Nèg ki gen biznis yo an Afrik k ap bay moun travay. Né le 1er mai 1958, il crée en 1985 la Société de distribution intercontinentale, en abrégé SDI, qui fournit des intrants agricoles aux producteurs de coton. Dans les années 1990, il fait fortune en gagnant le marché d'implantation de trois usines d'égrainage de coton au Bénin, ce qui fera de lui un acteur incontournable du secteur. En politique, il a été le soutien de Boni Yayi en 2006. Il est contraint à l'exil quelques années plus tard en raison des menaces qui pèsent sur lui, après avoir été plongé dans diverses affaires. Jean Kagou Diagou, avec une fortune de 405 millions de dollars américains. Jean Kagou Diagou est un homme d'affaires ivoirien né le 15 Misye se on black, afriken. Antreprenè, ou tande fòtin li. Ann kontinye. Août 1946 à Abidjan. Il est le fondateur du premier groupe ivoirien de banque assurance, NSIA. Par ailleurs, il a co-rédigé le code de la Conférence interafricaine des marchés d'assurance, en abrégé CIMA. Samuel Foyou, avec une fortune de 410 millions de dollars américains. Son empire industriel est assez vaste et fait de lui. Misye se yon Black Africa. Tande y ap pale w de fòtin misye nan endistriyèl. Un homme riche. Il est à la tête de Unalor, Platicam, Sotracel et Biscuiterie Samuel Foyou, en abrégé BSF, pour ne citer que celles-là. Sa fortune est estimée à 246 milliards de francs CFA. La famille Billon, avec une fortune de 410 millions de dollars américains. Jean-Louis Billon et sa famille ont une fortune personnelle estimée à près de 410 Misye se yon black afriken. millions de dollars américains, soit 246 milliards de francs CFA. Cette fortune permet Misye se yon black Africa. à la famille Billon d'occuper la deuxième place de ce classement. Iqbal Rahim, avec une fortune de 419 millions de dollars américains. Rahim a fondé le groupe Galana en 1991. Fort de 40 ans d'expérience dans l'industrie pétrolière, il continue de diriger le groupe en tant que Misye pa yon black. Président. Avant de fonder Galana, M. Brahim a travaillé pendant plus de 20 ans dans une multinationale pétrolière française de premier plan, avec à son actif le développement de leur portefeuille pétrolier en Afrique et au Moyen-Orient. Misye se yon arab. Orient. M. Brahim détient également des participations dans les secteurs de la grande consommation, des télécoms, de l'immobilier et de l'hôtellerie. M. Rahim est un expert comptable qualifié du Royaume-Uni. Il est un joueur passionné de golf et un philanthrope. Wilfried Etoka, avec une fortune de 500 millions de dollars américains. Claude Wilfried Etoka, alias Willy Etoka, né le 30 mai 1969 à Brazzaville au Congo, est le PDG congolais de la société de négoce pétrolier SARPD Oil and Oil. Misye se yon Black Africa. E misye ap fè kòb li nan petwòl, antreprenè petwolye, Black Africa. Palm, agissant en tant que fiduciaire de la famille du président congolais. En 2003, Etoka a fondé SARPD Oil, qui est devenue, selon The Times, une étoile montante du négoce du pétrole africain, avec une salle de marché basée à Genève et des opérations de marketing mises en place au Maroc sous la réglementation Casablanca Finance City. Yérim Sow, avec une fortune de 510 millions de dollars américains. Fils d'Aliou Sadio Sow, fondateur de la compagnie sahélienne d'entreprise en abrégé CSE. Gade misye, misye se yon Black Africa. Yérim Habib Sow a bâti sa fortune à l'écart des affaires familiales. Christian Kerenga, avec une fortune de 520 millions de dollars américains. C'est l'un des hommes d'affaires les plus influents du Gabon, le plus discret aussi. Feu Omar Bongo Ondimba lui faisait confiance, son fils aussi. Misye se yon milat. Pour la deuxième Coupe d'Afrique des Nations qui s'est tenue au Gabon, c'est à lui qu'Ali Bongo Ondimba a fait appel lorsqu'il a fallu trouver rapidement un nouveau président pour le comité local d'organisation. Christian Kerenga est incontournable dans le milieu des affaires gabonais. PDG de la compagnie du Komo, il est à la tête du plus grand holding industriel du pays, dont les activités s'étendent à l'importation et la distribution de véhicules et d'équipements à la construction navale et industrielle. Il détient également des participations dans des groupes comme BGFI Bank, la Société d'énergie et d'eau du Gabon, la Bourse des valeurs mobilières de l'Afrique centrale, en abrégé BVMAC, ou encore Cetrage, la société d'exploitation du Transgabonais, une compagnie de chemin de fer. Abdoulaye Diaw, avec une fortune de 540 millions de dollars américains. L'homme est riche, il n'est pas connu des Sénégalais lambda. Sa société la plus connue s'appelle Etop SA, qui est spécialisée dans le secteur pétrolier. Misye se yon Black Africa, misye nan sektè petwolye, misye se yon nwa an Afrik. Babadio Etop est sur le point de mettre en place une nouvelle banque. Ce fils du Sénégal a aujourd'hui trois épouses, détient plusieurs actions dans les sociétés au Sénégal. Détient plusieurs actions dans des sociétés au Sénégal. L'homme d'affaires est également ministre conseiller du président Macky Sall. Hassanein Hiridjee, avec une fortune de 705 millions de dollars américains. Né en 1975, Hassanein forme avec son frère Amine la troisième génération d'hommes d'affaires de la famille Hiridjee. À la tête du Misye se yon milat, petèt misye se yon arab. Groupe Hassyan, présent dans les secteurs des télécoms, de l'énergie, de l'immobilier et des services financiers, il est une figure incontournable du monde des affaires dans l'océan Indien. Ilass Abakar Ali. Ilass Abakar Ali, né le 29 décembre 1959 à Tananarivo, est un homme d'affaires malgache d'origine indienne. Il est issu d'une famille commerçante installée à Madagascar depuis des générations. Ses ancêtres s'installent dans le nord de la grande île, à Mahajanga, où en 1918, ils fondent une petite entreprise qui a prospéré dans le nord de Madagascar. Selon RFI, il est l'homme d'affaires le plus riche de Madagascar. George Forrest, avec une fortune de 800 millions de dollars américains. George Arthur Forrest est un entrepreneur belge d'origine néo-zélandaise, essentiellement actif en Afrique centrale. Misye se yon blan. Yon blan. Dans les domaines des énergies renouvelables, des travaux publics, des mines et des métallurgies, de l'agroalimentaire et de l'aviation. Il est également connu pour ses initiatives philanthropiques. La famille Rogie, avec une fortune de 820 millions de dollars américains. Arrivée il y a un siècle du Gujarat, la famille Rogie est devenue incontournable. Orientée d'abord vers la négoce, ses activités s'élargissent en 1966 avec le rachat de Sa se yon fanmi blan. Tesco, leader de la distribution de biens de consommation, puis au début des années 2000, avec la reprise de Massasco à Unilever et la création de Rawbank, première banque du pays. Le groupe œuvre aussi dans la distribution automobile, la logistique. Paul Fokam Kammogne, avec une fortune de 900 millions de dollars américains. C'est le fondateur d'Afrelend Bank, l'une des banques commerciales la plus rendue en Afrique francophone. La fortune de cet homme de finance s'élève à 384 milliards de francs CFA. Misye se yon black, Black Africa. Ce qui fait de lui l'un des hommes les plus riches d'Afrique et l'un des hommes les plus riches du Cameroun. Baba Danpullo, avec une fortune de 950 millions de dollars américains. Sa fortune est estimée à 561 milliards de francs CFA. El Hadj Baba Amadou est le plus riche du Cameroun. Il détient d'importants Misye se yon black, nèg ki rich an Afrik. De parts dans diverses entreprises à l'instar de Nextel Cameroun, Cameroon Tea Estate, Sodecoton, ainsi que dans les services aéroportuaires, non sans être propriétaire de vastes domaines. Baba Danpullo est l'homme le plus riche de l'Afrique francophone et l'homme le plus riche du Cameroun. Donk, oditè, nou sot gade la, nou sot gade les hommes les plus riches, les entrepreneurs, les industriels ki gen an Afrik. Nou wè ke anpil nwa emèje anndan peyi d'Afrik lan. Yo gen biznis yo, yo bay moun travay. Yo pa limite dwa yo anndan peyi a. Donk, se te egzakteman emisyon sa, se sa ke m te bezwen montre nou, oditè. Kote ke kounye a nou pral gade an Ayiti li menm, kiyès ki emèje an Ayiti, kiyès ki kenbe ekonomi Ayiti a. Nou wè an Afrik, nèg nwè yo, yo te mèt te nan agrikilti, yo te mèt nan elvaj, yo te mèt nan endistri, yo nan endistri, yo nan agwo-endistri, yo nan tout kalite bagay, yo kapab emèje anndan peyi yo an. Donk kounye a nou pral gade ann Ayiti kòman sa ye. Bienvenue, ici, la Torche du Monde. Aujourd'hui, nous allons vous dresser le top 10 des personnes les plus riches d'Haïti. Sans plus tarder, les voici. Et la 10e place est pour Philippe Dodard, avec une fortune estimée à 102 millions de dollars. La, oditè, n ap gade Philippe Dodard. M chèche orijin misye, men nèg sa yo se si e sèten nèg sa yo se milat yo ye. N ap kontinye. Donk fòtin misye egal a 102 milyon de dola. Misye se yon endistriyèl li ye, epi misye vèse li nan art peinture. Philippe Dodard. Philippe Dodard, né en 1954, est un artiste graphique et peintre haïtien. Né à Port-au-Prince, Dodard a travaillé comme illustrateur publicitaire. Ses œuvres ont été exposées dans toute l'Europe et les Amériques. Il a reçu le premier prix de dessin au séminaire junior du Collège Saint-Martial en 1966. Sur la culture haïtienne. Ses œuvres d'art ont évolué pour inclure de grandes sculptures, des œuvres de fer et de beaux bijoux. Et ensuite, la neuvième place est pour Clifford Brandt, avec une fortune estimée à 200 millions de dollars. Et par la suite, la huitième place est pour Clifford. Oditè, Clifford Brandt se milat nèg sa yo ye. Ok? Des mulattes. Aped, avec une fortune estimée à 350 millions de dollars. Clifford Aped est diplômé de l'Université internationale de Floride. Il détient un baccalauréat en gestion des systèmes d'information, un autre en finance et une maîtrise en finance internationale. Il est actuellement Aped yo se milat yo ye ankò. Président de la fabrication du groupe APED, avec plus de 12 ans d'expérience dans la fabrication, ayant géré des installations aux États-Unis et en République dominicaine. Il est également membre du conseil d'administration de l'Association haïtienne des industries et de la Banque de développement Sofid en Haïti. Et la septième place est pour Éric Jean-Baptiste, avec une fortune estimée à 500 millions de dollars. Donk Eric, se yon black misye ye. Misye se nan loto, nan bagay bòlèt, misye fè kòb li. Donk, domèn sa a pase nèg yo, echape nèg yo. Yo pa t wè sa, donk Eric ranpòte. Se sèl grenn black nou konnen nou genyen nan an Ayiti ki nan aza la, ki nan loto an, ki se yon antreprenè kote l bay anpil Ayisyen travay. E se misye tou yo te asasinen tou. Yo asasinen misye, yo pa kite misye viv. N ap kontinye. Et la sixième place est pour Marc-Antoine Accra, avec une fortune estimée à 600 millions de dollars. Marc-Antoine Accra est un homme d'affaires et philanthrope haïtien. Nèg sa yo se milat yo ye, des mulattes, si lòt peyi yo sòti, nan lòt peyi yo sòti. M pa konnen swa libanè oubyen swa lòt peyi yo sòti. Accra est diplômé de l'école secondaire Saint-Louis de Gonzague et a poursuivi ses études à l'université de Boston où il a étudié la finance et le marketing. Pour Accra, l'éducation est la clé pour débloquer un avenir meilleur et plus lumineux. Il a également participé au programme exécutif de Sloan pour un cours de neurosciences et de leadership au Massachusetts Institute of Technology. Il a été un expert avisé dans les domaines de la gestion, des ventes et du marketing pendant 15 ans. Ses compétences de base comprennent être un réalisateur, chef d'équipe, planificateur d'affaires stratégique et gestionnaire de la relation client. Et la cinquième place est pour Eric Reginald Bolou, avec une fortune estimée à 620 millions de dollars. Reginald Boulos, né en 1956, est le président de la Chambre nationale du commerce et de l'industrie d'Haïti, une troisième génération libano-haïtienne, médecin, entrepreneur, homme d'affaires et philanthrope. La classée pour Jean Bertrand Aristide, avec une fortune estimée à 800 millions de dollars. Jean Bertrand Aristide, né. Bon, Jean Bertrand Aristide se yon black. Fortune estimée à 800 millions de dollars. Donk, e nou konnen ke Jean Bertrand Aristide, se menm nèg sa yo ankò, ki aranje yo. Yo fè Jean Bertrand Aristide pase nan yon je zegwi, yo fè l gen kòb, epi yo fè l stoke kòb la nan bank an Swis, epi yo deklare l la pou li. Donk, se yon òm politik, donk yo pa ka jistifye lajan misye, men yo pa mete plake misye la kòm yon nèg ki gen plis. Misye pa gen agwo-endistri anndan peyi a, misye pa gen izin anndan peyi a, misye pa gen anyen anndan peyi a. Donk, se nan politik misye fè kòb li. Se nan politik yo fè misye gen kòb sa. Donk, kòb sa stoke nan bank an Swis. Donk, yo deklare misye gen 800 milyon de dola. Pami nèg ki gen plis kòb ann Ayiti yo. Misye se yon black. Né le 15 juillet 1953, homme politique haïtien et prêtre catholique romain de l'ordre salésien, qui était un champion vocal des pauvres et des marginaux. Il a été président du pays en 1991, 1994 à 1996 et 2001 à 2004. Aristide a ensuite été contraint à l'exil en République centrafricaine et en Afrique du Sud. Il est finalement retourné en Haïti en 2011 après sept années d'exil. Et ensuite la troisième place est pour Grégory Meff avec une fortune estimée à 1 milliard de dollars. Oh. Grégory Meuse. Nèg sa yo se milat yo ye. Milat lòt nasyon yo ye. Donk, n ap kontinye. Milieu des années 90, il dirigeait un groupe pour développer une cimenterie de 10 millions de dollars en Haïti. Le groupe Win, détenu par la famille Meffe, est l'un des plus grands conglomérats des Caraïbes avec des participations dans diverses industries telles que l'entreposage et le stockage, traitement de l'éthanol. Les propriétés de Win comprennent Chod Koza, le plus grand parc industriel et commercial privé en Haïti, Varreux Terminal, le plus grand terminal d'expédition de marchandises diverses privées, Wineco, la plus grande installation de stockage en vrac liquide et maintenant la zone franche des West Indies en construction, un parc manufacturier de 1,2 million de pieds carrés, d'une superficie de 45 millions de dollars, situé dans le nord de Port-au-Prince, entre autres entreprises. La famille de quatrième génération a toujours eu un impact significatif sur le pays grâce à ses efforts axés sur le service social et soutient activement de nombreuses organisations fournissant à la fois des secours immédiats et un développement de l'infrastructure à long terme. Et par la suite, la deuxième place est pour Gilbert Bigio, avec une fortune estimée à 2 milliards de dollars. Il possède une installation industrielle de 12 millions de dollars parmi de nombreuses autres propriétés. Bigio se yon Izrayelyen. Se yon milat izrayelyen ke misye ye. Misye gen anpil lajan. Nèg sa yo pa mele avèk nwa. Pa mele avèk moun nwa. N ap kontinye. Nous sommes arrivés à la tête de notre classement et enfin la première place est pour Denis O'Brien. La personne la plus riche en Haïti est l'Irlandais Denis O'Brien qui a fait des milliards grâce à Digicel. Digicel est le plus grand opérateur de télécommunications d'Haïti et le premier investisseur d'Haïti. En 6 ans, son entreprise est passée de rien à un quasi-monopole sur le marché de la téléphonie mobile. Même s'il ne Oditè, nou sot wè ke nèg ki rich an Ayiti yo, se yon pakèt etranje, ce sont des Haïtiens sou papye, ce sont des nèg ki vini anndan peyi a, lòt nasyon, ki vin natiralize tèt yo. Nou pa gen pwoblèm avè yo. Men yo menm, yo vin kenbe peyi a nan gòj, yo vin kenbe popilasyon nwa a an otaj. Vin kenbe statu quo. Kenbe ejemoni peyi a nan men nou. Epi pou mete nou nan stad esklav. Sa vle di esklav, sa vle di kisa? Se moun ki pa posede anyen. Depi ou wè ou pa ka posede anyen, se ke ou yo mete w nan stati esklav. Donk, François Duvalier te mennen yon batay, pou m retounen nan François Duvalier, yo te rele l diktatè paske l te konprann politik nèg yo, li te elimine anpil moun anndan peyi a ki se te espyon yo te ye, gen moun li fè yon zewo avè yo, Gen moun, li mete yo nan kanpe lwen. Gen blan franse ki pran pòz yo vin anndan legliz, swadizan se monpè yo ye, tout se espyon. Li mete yo nan kanpe lwen. Donk, pou l te kapab kreye, paske l te di l ap kreye yon aristokrasi nwa. Sa vle di, de moun nwa ki posede anndan peyi a, de moun nwa ki se antreprenè, de moun nwa ki gen magazen, ki kapab gen kontwòl peyi a o nivo ekonomik. E se sa entènasyonal la pa vle. Entènasyonal la gen 3 bagay, lè w ap fè yon ti analiz senp, ke l ap maniganse pou Ayiti. E l fè tout, anpil nan peyi Afrik yo, si n al fè listwa peyi afriken yo, se sa yo fè pèp nwa yo tou. Men, peyi afriken yo kòmanse ap soulve, yo konprann politik la, yo kòmanse ap flanke moun deyò lakay yo. Paske entènasyonal la gen yon pakèt rasis anndan l. Yo pa vle nèg nwè avanse. Alòske Ayiti se yon repiblik nwa. 99,99 pousan moun ki anndan Ayiti se nwa yo ye, se blak yo ye. Yo bezwen mare moun sa yo pou yo kenbe yo nan, pou yo kenbe yo nan enstabilite, pou yo kenbe yo nan povrete, pou yo fè yo pa janm kapab gen anyen anndan peyi a. Se sa, se sa k fè wè entènasyonal la, sa ke m wè l ap fè sou Ayiti, se ensekirite li bezwen pou Ayiti. Dezyèmman, li bezwen èd imanitè. Chak entèvansyon entènasyonal la sou nou, se sa. Se ensekirite, l ap mete ensekirite anndan peyi a, e l ap ofri nou debakman militè etranje, sa vle di ke pou nou pa endepandan, kòmsi y ap anlve endepandans nou. Alòske nou se yon repiblik nwa, nou gen 12 milyon dabitan, pou pi piti, a 13, 14, nou ta sipoze kapab, nou sipoze, nou se yon pèp kote ke nou pran nesans, se lame, nou pran nesans apati de lame endijèn. Nou tout, nou tout moun, tout Ayisyen yo se batayon yo ye, tout Ayisyen yo se sòlda yo ye. Donk, lè entènasyonal la bezwen ensekirite pou ou, sa vle di yon peyi ensekiritè, sa vle di p ap janm gen envestisman anndan peyi a. Se yon peyi k ap enstab, l ap mete enstabilite pou gen ensekirite, e l bezwen mete lame etranje anndan peyi a, sa vle di ke pou l gen kontwòl ou, pou l mete w sou titèl, pou l kapab rabat ou jan l vle. Fè tout kalite zak sou ou. Dezyèmman, se èd imanitè. Sa vle di se yon peyi pòv, nou menm antanke nwa, lè nou te nan esklavaj, nou te reprezante an kèlke sòt pou Lafrans prèske 60 pousan ekonomi PIB Lafrans nan pwodiksyon nou, alòske nou endepandan, yo vin kenbe nou nan yon afè de èd imanitè, sa vle di nou tèlman pòv, nou pa ka manje, nou sesi, nou sela, sa vle di nou pa gen ponyèt, nou pa ka travay, nou gen tè, nou gen dlo, nou gen tout bagay, yo mete yon gwoup moun anndan peyi a ki se de milat, ki soti nan divès, nan plizyè peyi, e moun sa yo se yon ti gwoup moun, yo ba yo tout posibilite yo fè yo al kenbe ekonomi nou an. E moun sa yo se espyon yo anndan peyi a. Lè nou di kenbe ekonomi, yo pran pò nou. Paske tout sa ke w ap antre anndan yon peyi pou fè komès, l ap pase pa pò. Tout sa w ap pase anndan, yo pran pò nou, yo pran aryopò nou. Ok? Lè ke yo pran ayopò nou, sa vle di tout sa ou bezwen pase pou antre anndan peyi w la pou vin fè de aksyon, de tranzaksyon ekonomik, l ap pase pa pò yo e aryopò yo. Yo pran kontwòl sa yo. E nou menm, antanke pèp peyi a, nou pa t dwe kite sa fèt. Yo pran de etranje, yo fè yo gen kontwòl bagay sa yo. Sa vle di ke se etranje sa yo, yo fè antre avèk manje, yo pran pòz y ap etranje sa yo, yo di ke o wi, yo vin envesti nan peyi a, manti, se fo, se yo vin pran peyi a an otaj. Yo pran pò nou, yo pran kontwòl pò nou, yo pran kontwòl aryopò nou, epi pou yo blaze nou, yo di yo pral fè anyen pa ka fèt anndan peyi a. Sou Jean Claude Duvalier nou te gen Siman Dayiti ki se yon min siman, nou gen min siman anba tè a. Yo fèmen bagay sa yo. Paske siman se yon eleman de devlopman. Paske se a siman pou fè wout anndan peyi a. W ap fè de wout, w ap fè de tinèl, w ap fè de pon, ou bezwen siman. Yo fè nou enpòte siman anndan peyi a. Sa vle di ke se lajan pou jwenn pou enpòte siman. Sa vle di ke yo menm, yo vin tounen yon aktè ekonomik anndan peyi a, oligat sa yo, moun ke yo mete a, yo kenbe sa yo. Tout sa yo, yo fè ke lajan pa ka desann menm lè ke nou ta eli on moun. Nou ta gen yon Leta, yo fè Leta a avèk sa yo ki pa nan men Leta a, ki pa gen, yo fè Leta a vin yon Leta pòv. E Leta pa ka fè ankenn anyen. Donk yo fè oligat kenbe ni siman an, yo fè oligat kenbe kouran an. Sa vle di yo mete nou vann, yo mete nou nan blakawout. Yo fè nou pa ka gen wout anndan peyi a. Oligat la kenbe asfalt, li kenbe siman, li kenbe kouran anndan peyi a. Yo fè nou pa gen limyè, yo fè nou pa gen kouran. E depi yon peyi pa gen kouran, p ap gen travay anndan peyi a. Paske kouran se yon eleman de yon estrikti de devlopman li ye. Lè tout kote limen, tout kote klere, lè sa a, tout moun gen aksè avèk kouran elektrik, ou ka ouvè biznis, ou ka travay, paske gen 3 chif, gen maten, gen swa, gen de nwi. Donk ou wè, yo anlve sa yo pou nou. Yo fè oligat kenbe yo. Si se konplo, lè w wè Ayiti pa gen kouran, se oligat yo ap travay avèk entènasyonal la, se sou demann entènasyonal la pou yo fè Ayiti tounen yon peyi pòv pou yo kapab vin fè bè yo ladan. Yo fè nou, yo enpoze nou plante anndan peyi a, pou nou pa gen manje pou nou manje. E sa se yon gwo politik pou ke nou ka nan grangou. Epi yo menm yo pral enpòte manje, yo pran oligat pou ap enpòte manje, pou ap fè mache nwa, pou nou pa gen aksè avèk manje. Pou nou konsidere manje kòm liks anndan peyi a, epi yo fè de nou yon peyi pòv. Chenn sa yo fò nou kase yo, se son de chenn desklavaj ke yo mete pou nou, pèp ayisyen nwa fò nou kase yo. E yo fè sa avèk de entènasyonal la. Alòske se entènasyonal la k ap toupizi nou, k bezwen fè de nou yon peyi pòv, ki pa vle ke nou avanse, ki ap demantibile peyi a, yo de trèt, de sousou. Se poutèt sa im nasyonal nou an te di, nan mitan nou pa fèt pou gen trèt, men nan mitan nou chaje avèk trèt. Nèg sa yo, pa egzanp, lè w ap pran politisyen sa yo, lè w wè y ap pale, yo pa travay anndan peyi a. Gen k senatè, genyen se nan politik yo foure bouch yo senpleman, y al nan anbasad amerikèn, yo konn tout anbasad anndan peyi a pou y al chèche kontra pou yo kapab demantibile nou, kraze peyi a, ede entènasyonal la demantibile peyi a, epi lè sa, si yo, entènasyonal la chwazi ayisyen parèy nou ankò, ki son dè trèt, yo se dè ajan doub ki ap vin pran pawòl nan bouch nou, ki ap oryante entènasyonal la kòman pou l demantibile nou. W ap wè moun sa yo pitit yo lòt bò. E tout sa w ap wè y ap dèyè fè, yo pa fè anyen anndan peyi a. Men se pawòl y ap vin ban nou, pèp ayisyen. Fò nou ouvè zye nou. Nou gen anpil moun konsa. E entènasyonal la, li vle ban nou gouvènman konsa senpleman. De moun ki se de ajan k ap travay pou li. E wòl li, pèp ayisyen, pa kwè nan blan. Pa kwè nan milat yo paske milat yo a tout blan yo, yo tout yo pa vle, yo pa vle nou menm antanke pèp nwa avanse. Fòk nou klè sou sa. Pa pran moun sa yo pou zanmi nou. Moun sa yo pa zanmi nou. Yo pa zanmi nou e se yo menm ki kraze Ayiti konsa. E lè w wè blan rasis la di l ap kraze peyi w, l ap kraze l. E milat yo, yo menm se opòtinis yo ye e nou gen de nwa trèt tou ki antre, yo konvèti tèt yo kòm de opòtinis tou. K al apiye nan pye milat, epi milat yo kondui yo nan pye blan yo. Donk, m panse nou klè sou faz sa. Donk, se nan sa ke prezidan nou, Jovenel Moïse, ki se yon pitit peyizan, yon jeni, ki gen anpil kapasite, kapasite o nivo dagrikilti, kapasite o nivo danviwònman, kapasite o nivo fizik, misye konn elektrisite, misye gon kapasite kote ke li aprann fasil, misye gon kapasite kote pa gen anyen, depi li medite sou li ke li pa kapab, depi li medite sou li, l ap fini pa konprann li pou l reyalize l. Se nan kad sa ke nou vin jwenn yon prezidan ki gon kapasite, ki gon grann kapasite pase tout lòt prezidan ki te pase yo, an matyè de devlopman pou Ayiti. Paske sa ki se devlopman pou yon peyi, fòk peyi a, il y a des éléments d'infrastructure de développement. Pa egzanp, lè w nan yon peyi, gen lapli k ap tonbe, gen montay, gen sesi, gen sela, fòk nou gen rivyè, fòk nou gen baraj pou rivyè yo, fòk nou gen drenaj nan tout zòn yo, nan tout vil yo, pou drene dlo yo de fason aske pou n striktire peyi a, pou ke peyi a li menm li pa inonde lè lapli tonbe. Fòk nou gen wout anndan peyi a pou pèmèt deplasman yo, transpò yo. Paske pou n transpòte manje, lè yon moun bezwen soti nan yon pwen pou al nan yon lòt pwen, eksetera, elatriye. Sa se son des éléments d'infrastructure. Fòk nou gen pon, lè nou rive sou de bout tè kote ke swa l gon vale oubyen li gon lak, fòk nou gen pon pou n travèse yo. E fòk nou gen de tinèl tou. Dèfwa w konn oblije fè yon pakèt wout pou detounen yon montay pou ale, sa pran yon pakèt kilomèt, alòske si w te fè yon tinèl ou t al tou dwat, yon bagay ki te kapab pran w 3 zèdtan oubyen 2 zèdtan de wout, si w te fè yon tinèl, li t ap annik pran w 30 minit epi w fini oubyen yon 20 minit ou 25 minit. Sa tout sa se son des infrastructures de développement. Donk, fòk nou gen agrikilti, fòk nou gen manje anndan peyi a. Paske se yon popilasyon nou ye, nou 12 milyon moun, se 12 milyon bouch, 13 milyon, 14 milyon bouch, nou gen ponyèt, fòk nou kapab travay anndan peyi a. Pou nou fè manje anndan peyi a, pou nou jwenn manje pou nou manje. Pou. E, jan m t ap di nou pou anviwònman an, nou pa gen kouran nan peyi a, tout Ayisyen konnen ke depi aprè epòk Jean-Claude Duvalier, Ayisyen, peyi Dayiti ap tribiche, se nan blakawout peyi Dayiti tonbe. E poutan, nou menm nou panse se peyi a k mache konsa. Men non, se entènasyonal la ki son trèt, ki son gran pakèt rasis, ki kenbe, ki mete oligat, kòman se fè ke la, ki vin kenbe kouran an, ki fè ke nou pa gen kouran anndan peyi a, alòske sou Jean Claude Duvalier nou te konnen ke nou te gen kouran anndan peyi a. E tout estrikti, Jovenel Moïse di nou, tout estrikti santral elektrik pou tout peyi a, tout plan sa yo te fèt deja. Donk yo voye des oligat anndan peyi a ki pou kenbe tout sa k son fòs ekonomik. Yo kenbe manje nou, yo kenbe vant nou. Yo kenbe kouran, yo fè nou pa ka gen kouran anndan peyi a. Sa vle di ke pou nou pa ka etidye, pou nou pa ka gen nouvèl de seri de bagay. Yo kenbe gaz anndan peyi a. Gen 6 oligat ki kenbe gaz la. Sa vle di ke se leta ayisyen k achte gaz la. E se yo menm ki al distribiye gaz la. Lè yo distribiye gaz la, prezidan Jovenel Moïse di nou yo fè sou gaz la plis ke 300 milyon pa ane nan gaz la. 6 moun ki fè sa. E nan kouran elektrik lan, on oligat, Dimitri Vorbe, li kenbe 12 milyon chak mwa lè w miltipliye nan kouran an. E se blakawout i vann. Mwen menm antanke Ayisyen, Ayiti pa janm gen kouran. Dèfwa se nan lannwit yo konn le, pou, tèlman se yon konplo avèk entènasyonal la, yo konn ba yon ti kouran leswa. Lè w ap dòmi, w ap kouri leve a 2 zè di maten, kouri kraze kite dòmi w pou al pase yon chemiz pou ka pran lari demen. Se konsa, nèg yo vin mete pèp nou menm, pèp ayisyen, an otaj. Se pa peyi a k konsa. E yo mete de fo lidè pou nou, de nèg ke yo al reyini nan chanm lakay yo, nan salon yo avè yo, ki se de ti nèg nwa, ki pa eklere, ki pa konn fè anyen. Si yo te eklere, yo pa t ap chwazi fè sa. Yo t ap di peyi a se pou yo l ye. Anpil nan yo menm y al lekòl men yo pa eklere. Menm si w wè y ap pale devan w la, se yon bann moun yo pa eklere. Se yon bann moun lè yo le devan blan, yo devan milat, rezon an mèt devan yo, yo pa ka gade blan nan je, yo pa ka gade milat nan je, se yon bann moun ki pa eklere ke yo ye. Sa vle di ke moun sa yo, yo itilize yo pou vin mete yo sou fòm de eleman, de politisyen pou nou ki se ajan yo ankò k ap travay avè yo, ki pral tounen espyon pou nou, se espyon moun sa yo ye. E w ap fasil pou wè moun sa yo. Moun sa yo, yo pa pral pale w de agrikilti. Ou ap wè yo pa konn fè anyen tou. Konparativman avèk prezidan Jovenel Moïse, nou wè ke l achte izin asfat. Paske lè oligat la kenbe, se oligat vòb ki genyen izin asfat lakay li. La fò, li fò pa ka gen wout anndan peyi a. E chak gouvènman ki monte, nèg nou yo, nèg nwa nou yo, nou gon pwoblèm. Nou toujou panse se blan k ka fè wout, ka fè sik, ka fè dat. Nou pa janm defonse baryè sa pou n konprann ke nou menm, fò nou met gason sou nou pou nou fè afè nou pou kont nou. Sa di chak prezidan k monte, yo al ajenou devan oligat yo pou fè wout pou yo. Men prezidan Jovenel Moïse li menm li pa t rete avè yo paske li menm li te sipase yo, li achte tout eleman yo, li fè rechèch li sou entènèt, li achte tout eleman yo, li monte 3 izin asfalt anndan peyi a. Bravo! Prezidan Jovenel Moïse, Black Haitian, chapo ba. Nèg yo boule izin asfalt yo pou fè ke kiyès ki boule yo? Toutan gen mache k ap boule nan peyi a. Paske nou menm nou pa gen, nou pa gen makèt. An nou pran egzanp. An nou pran egzanp, oditè. Yon pitit pèp la, yon blak ayisyen, non li se Franck Ciné. Sa fè dezyèm fwa m ap site misye nan emisyon an. Franck Ciné, yon sitwayen konsekan ki wè sitiyasyon pèp ayisyen an, pèp ki sanble l lan, pèp ki zanmi l lan, zantray li an, li vini, li monte yon bank ki rele Socabank pou desèvi popilasyon ayisyèn nan de fason aske pou l kapab emèje popilasyon an pou kòb kapab sikile nan men popilasyon ayisyèn nan, popilasyon nwa la. E li monte tou yon konpayi telefoni pou desèvi popilasyon ayisyèn nan. Eske nou konnen ke sou prezidan René Gracia Preval, Socabank kraze yon peyi nwa, moun ladan yo se nwa yo ye, pou entènasyonal la kote l rete, kote l soti an, kote l ye an, li fè pitit peyi ap viktim rasis andedan peyi l ankò kote l fèt, se nan tè a l soti, e moun pa gen bouch pou pale, tèlman ayisyen sousou. Sa yo kite sousou dèyè. E nou gon popilasyon ki pa edike, yo toujou ap kite moun fè yo fè manifestasyon pou 500 goud, 1000 goud. Alòske vrè pwoblèm peyi a, yo pa sène li pou yo ranje sitiyasyon peyi a. Se nan ka sa pou ta wè kote ke pou peyi a ta pran dife a tout Preval, a tout oligak yo, konwonpi sa yo. Nou pa gen pwoblèm ke etranje ka vin nan peyi a pou vin envesti, men yon etranje pa ka vin mete an dewout pitit peyi a pou fè ke l pa ka emèje an peyi, anndan peyi l, kote ke yo, yo menm se monopòl ke yo genyen. Oligak yo kenbe tout bank anndan peyi a, moun k ap bay, se son de oligak yo pa gen bank, se son de izirye ke yo ye, se kout ponya y ap bay moun anndan peyi a, e yo fè, menm lè w wè gen bank anndan peyi a, moun nwa, pitit peyi a pa kapab jwenn aksè anndan bank sa yo, pitit peyi a pa gen kat de kredi, se moun an gwo, swadizan m toujou di se estrateji, ki gen dwa pou gen kat de kredi nan men yo anndan bank sa yo. Paske nèg yo etabli yon estrateji anndan peyi a, ti gwoup moun sa yo n ap pale, ki son dè zoligat konwonpi, dè milat siwolibanè, dè milat lòt peyi, Yo di se moun anwo yo ye, epi popilasyon ki 99 pousan moun se moun anba yo ye. Donk, yo flanke Franck Ciné deyò anndan peyi papa l, manman l, anndan peyi zansèt li Jean Jacques Dessalines te goumen pou te kapab ban nou libète e endepandans nou. E nou sot gade la, oditè, nan videyo yo, kòman ke Lafrik gon pakèt bann nèg nwè, nèg yo emèje, e n ap gade kòman Lafrik konstwi, ki vin montre nou pa A plis B. Se sa k fè Ayiti p ap janm ka monte, l p ap ka desann, toutotan gen oligat konwonpi sa yo, oligat mafya gang sa yo anndan peyi a, k ap mare pitit pèp la, k ap mare popilasyon nwa la, pou fè 5 kòb pa desann nan yo menm pou kontwole tout ekonomi yo, pou pran tout kòb yo nan plat men yo, peyi sa p ap janm ka fè on pa, paske un pays se développe par son peuple. Ti gwoup moun sa yo ki pa menm 1000 moun anndan peyi a, paske Ayiti se yon peyi nwa li ye, entènasyonal la avèk pil blan rasis li yo enpeche Ayiti avanse paske se yon peyi ki gen nèg ladan. Kòman ke. Donk, sou sa, entènot m ap kite nou sou yon dènye videyo kote m ap montre nou nan ki tray peyi Dayiti ye, yo asasinen prezidan Jovenel Moïse pou fè ke peyi a pa ka gen wout. An nou, m kite nou paske emisyon an vin twò long, m ap fè yon lòt emisyon. Mwen swete nou bòn fen de journée, à la prochaine. Aujourd'hui, nous nous lançons dans un voyage virtuel passionnant pour encore une fois sur notre chaîne Afrique Révélée. Bonjour à tous, bienvenue encore une fois sur notre chaîne Afrique Révélée. Aujourd'hui, nous nous lançons dans un voyage virtuel passionnant pour explorer la beauté fascinante des meilleures villes d'Afrique. Des rues animées de Marrakech aux merveilles historiques du Caire, nous plongerons dans les cultures dynamiques, les monuments emblématiques et les joyaux cachés qui rendent ces villes vraiment uniques. Préparez-vous à vous immerger dans les marchés animés, à goûter aux saveurs de la cuisine locale et à admirer les paysages à couper le souffle qui définissent ces destinations incroyables. Alors, prenez votre passeport virtuel et rejoignez-nous pour découvrir la beauté des villes les plus populaires d'Afrique. N'hésitez pas à vous abonner si vous êtes nouveau sur la chaîne. Numéro 20, Kigali, Rwanda. Kigali, la capitale du Rwanda, est une destination captivante qui allie magnifiquement beauté naturelle, histoire riche et progrès remarquable. Nichée au milieu de collines, Kigali est connue pour sa propreté, son ordre et sa chaleureuse. Suite au génocide dévastateur de 1994, la ville a subi une transformation remarquable, émergeant comme un brillant exemple de résilience et de développement. Kigali possède des infrastructures modernes, des rues bien entretenues et une scène culturelle dynamique. La ville abrite de nombreux musées, dont le mémorial du génocide de Kigali, qui offre une réflexion sombre mais essentielle sur le passé du pays. Les marchés animés de Kigali, sa vie nocturne animée et ses délices culinaires renforcent encore son charme. Avec un engagement envers la durabilité et l'innovation, Kigali continue d'évoluer en tant que ville africaine dynamique, offrant aux visiteurs un mélange de beauté naturelle, de patrimoine culturel et un aperçu du parcours inspirant de rétablissement et de progrès du Rwanda. Numéro 19, Luanda, Angola. Luanda, la capitale de l'Angola, est une métropole animée qui met en valeur le mélange unique d'histoire, de culture et de modernité du pays. Située le long de la côte atlantique, Luanda offre une vue imprenable sur la mer et possède de belles plages. L'architecture de la ville reflète son passé colonial, avec des monuments historiques comme la forteresse de São Miguel et l'église de Nossa Senhora dos Remedios. Luanda est également connue pour sa scène musicale et dansante dynamique, avec des genres comme la kizomba et la samba originaires de la région. Les marchés de la ville, tels que Roque Santeiro, offrent une expérience de magasinage dynamique, tandis que l'Ilha de Luanda offre une vie nocturne animée et de délicieux fruits de mer. Luanda est une ville de contraste, alliant son riche patrimoine culturel au développement contemporain, ce qui en fait une destination intrigante et dynamique en Afrique. Numéro 18, Windhoek, Namibie. Windhoek, la capitale de la Namibie, est un charmant mélange de modernité et d'influence africaine traditionnelle. Située au milieu d'un paysage pittoresque, la ville offre une combinaison unique de beauté naturelle, de patrimoine culturel et de développement urbain. L'histoire coloniale allemande de Windhoek est évidente dans son architecture, avec des monuments comme la Christuskirche et l'Alte Feste, mettant en valeur le passé de la ville. Les marchés animés de la ville, tels que le Namibia Craft Centre et le Xwama Cultural Village, offrent une expérience immersive de l'artisanat et des traditions locales. Windhoek est également connue pour sa scène culinaire diversifiée, allant de la cuisine namibienne traditionnelle aux saveurs internationales. Avec son atmosphère conviviale, ses paysages environnants époustouflants et sa riche mosaïque de culture, Windhoek offre aux visiteurs un avant-goût inoubliable de l'esprit vibrant de la Namibie. Numéro 17, Abidjan, Côte d'Ivoire. Abidjan, la capitale économique de la Côte d'Ivoire, est une ville animée et dynamique située le long de la côte sud du pays. Connue pour son atmosphère cosmopolite et son économie florissante, Abidjan est un creuset de culture, de langue et de cuisine. L'horizon de la ville est parsemé de gratte-ciel modernes et de marchés animés, offrant un contraste fascinant entre tradition et progrès. Abidjan est réputé pour sa vie nocturne animée, sa scène musicale dynamique et l'emblématique cathédrale Saint-Paul. Avec ses superbes plages, sa délicieuse cuisine de rue et son riche patrimoine culturel, Abidjan offre aux visiteurs une expérience passionnante et immersive de la vie urbaine ivoirienne. Numéro 16, Kampala, Ouganda. Kampala, la capitale animée de l'Ouganda, est une métropole dynamique et animée qui met en valeur le charme unique et la riche histoire du pays. Nichée sur les rives du lac Victoria, Kampala offre un mélange de modernité et de culture africaine traditionnelle. La ville est connue pour ses marchés animés, tels que le marché d'Owino et le marché de Nakasero, où les visiteurs peuvent s'immerger dans les couleurs et les saveurs vibrantes de l'Ouganda. Kampala abrite également des sites historiques comme les tombes de Kasubi et le musée de l'Ouganda, qui donnent un aperçu du passé du pays. Avec son atmosphère chaleureuse et accueillante, ses scènes de rue animées et sa scène artistique et musicale florissante, Kampala captive les visiteurs par son authenticité et son dynamisme culturel. Numéro 15, Durban, Afrique du Sud. Durban, située sur la côte est de l'Afrique du Sud, est une ville captivante connue pour ses superbes plages, son patrimoine culturel diversifié et son atmosphère vibrante. Avec son climat subtropical chaud, Durban est une destination populaire pour les amoureux de la plage et les amateurs de sports nautiques. La promenade du Golden Mile de la ville est bordée de palmiers, de cafés animés et de monuments emblématiques comme le stade Moses Mabhida. Durban est réputé pour sa riche influence indienne, qui se reflète dans sa cuisine savoureuse et ses marchés animés comme le Victoria Street Market. Avec son mélange de beauté naturelle, de diversité culturelle et de style de vie urbain passionnant, Durban offre aux visiteurs une expérience sud-africaine unique. Numéro 14, Abuja, Nigeria. Abuja, la capitale du Nigeria, est une métropole moderne qui met en valeur l'importance administrative et politique du pays. Conçue et construite dans les années 1980, Abuja est connue pour son aménagement bien planifié, ses routes larges et son architecture impressionnante. La ville sert de centre administratif du Nigeria, abritant des bâtiments gouvernementaux, des ambassades et des organisations internationales. Abuja abrite des monuments emblématiques, tels que la mosquée nationale nigériane et le centre chrétien national nigérian, représentant la diversité religieuse du pays. La ville propose également des marchés animés, des festivals culturels et une scène artistique en plein essor. Avec son mélange d'infrastructures modernes et de patrimoine culturel, Abuja est une plaque tournante de l'activité et un centre important en Afrique de l'Ouest. Numéro 13, Dar es Salaam, Tanzanie. Dar es Salaam, la plus grande ville de Tanzanie, est une métropole côtière animée qui sert de pôle économique et culturel majeur en Afrique de l'Est. Située sur les rives de l'océan Indien, la ville offre des plages pittoresques, des marchés animés et une riche tapisserie culturelle. Dar es Salaam présente une fusion d'influences africaines traditionnelles et modernes, avec des monuments historiques comme le monument Askari et le musée national, capturant le passé de la ville. La scène musicale animée de la ville, sa cuisine diversifiée et ses marchés d'art et d'artisanat florissants ajoutent à son charme. En tant que porte d'entrée vers les destinations fauniques renommées de la Tanzanie, Dar es Salaam est une destination dynamique et passionnante pour les voyageurs d'affaires et de loisirs. Tunis, Tunisie. Tunis, la capitale de la Tunisie, est un mélange captivant d'histoire ancienne et de dynamisme moderne. Située sur la côte méditerranéenne, Tunis offre une riche mosaïque de patrimoine culturel et de merveilles architecturales. La Médina de Tunis, classée au patrimoine mondial de l'UNESCO, avec ses rues étroites et sinueuses et ses marchés animés, offre un aperçu du passé de la ville. Tunis possède des monuments impressionnants, comme la mosquée Al-Zaytuna et le musée du Bardo, qui abritent une remarquable collection de mosaïques romaines. La ville offre également une scène artistique et musicale dynamique, avec des festivals et des événements culturels tout au long de l'année. Avec son mélange unique de tradition et de modernité, Tunis est un trésor d'exploration et de découverte. Numéro 11, Marrakech, Maroc. Marrakech, une ville dynamique du Maroc, est un mélange enchanteur de charme ancien et d'énergie animée. Située au pied des montagnes de l'Atlas, Marrakech offre un mélange fascinant d'histoire, de culture et d'expériences captivantes. La place principale animée, Jemaa el Fna, s'anime avec des charmeurs de serpents, des conteurs et des étals de marché animés. Les rues sinueuses de la ville mènent à des merveilles architecturales, comme le magnifique palais Bahia et l'emblématique mosquée Koutoubia. Marrakech est réputée pour ses souks animés, où les visiteurs peuvent s'immerger dans les couleurs vibrantes et les parfums de l'artisanat marocain. Avec son mélange unique de tradition, de cuisine exquise et d'atmosphère vibrante, Marrakech attire les voyageurs avec son allure indéniable. Numéro 10, Addis Abeba, Éthiopie. Addis Abeba, la capitale de l'Éthiopie, est une métropole animée qui incarne la riche histoire et la culture dynamique du pays. Nichée dans les hautes terres, Addis Abeba est le centre politique, économique et culturel de l'Éthiopie. La ville abrite divers monuments et attractions, dont le musée national, où réside le célèbre fossile Lucy, et la cathédrale Holy Trinity, un magnifique site religieux. Addis Abeba possède également des marchés animés, tels que le dynamique Mercato, et une scène artistique et musicale florissante. Avec sa cuisine diversifiée, ses cérémonies traditionnelles du café et son hospitalité chaleureuse, Addis Abeba offre aux visiteurs une expérience captivante de l'héritage éthiopien et de la vitalité moderne. Numéro 9, Alexandrie, Égypte. Alexandrie, située sur la côte méditerranéenne de l'Égypte, est une ville historique imprégnée de grandeur ancienne et d'importance culturelle. Connue comme la perle de la Méditerranée, Alexandrie offre un mélange captivant de merveilles architecturales, de plages magnifiques et d'un riche patrimoine. La ville est célèbre pour ses monuments, tels que l'emblématique citadelle de Qaitbay, les fascinantes catacombes de Kom el Shoqafa et l'impressionnante Bibliotheca Alexandrina, un hommage moderne à l'ancienne bibliothèque d'Alexandrie. Avec ses marchés animés, ses charmants cafés et sa promenade en bord de mer, Alexandrie dégage un charme unique qui invite les visiteurs à explorer sa riche histoire et à découvrir l'attrait de la Méditerranée. Numéro 8, Dakar, Sénégal. Dakar, la capitale dynamique du Sénégal, est un centre dynamique de culture, d'histoire et de créativité. Située à l'extrême ouest de l'Afrique, Dakar offre un mélange captivant d'influences africaines traditionnelles et de développement moderne. La ville est réputée pour sa scène musicale dynamique, en particulier les rythmes distinctifs de Mbalax. Les marchés animés de Dakar, tels que le coloré marché Sandaga, offrent une expérience de magasinage dynamique. Les monuments emblématiques de la ville incluent le monument de la Renaissance africaine et l'île animée de Gorée, un site du patrimoine mondial de l'UNESCO. Avec sa vie de rue animée, son riche patrimoine culturel et son littoral magnifique, Dakar invite les visiteurs à embrasser son énergie et à explorer l'âme vibrante du Sénégal. Numéro 7, Accra, Ghana. Accra, la capitale du Ghana, est une métropole dynamique et animée qui met en valeur la riche culture, l'histoire et l'hospitalité chaleureuse du pays. Située le long du golfe de Guinée, Accra offre un mélange d'influences traditionnelles et modernes. Les marchés animés de la ville, tels que le marché de Makola, offrent une expérience de magasinage dynamique, tandis que des monuments comme le parc commémoratif Kwame Nkrumah rendent hommage au premier président du pays. Accra est connue pour sa scène artistique et musicale dynamique, avec des lieux comme le Théâtre national qui accueille des spectacles culturels. Avec ses superbes plages,